Se pa foli pitit ou genyen. Talè, talè, oh, sa fè la! Talè, talè, talè. Rete la, rete la. Talè, talè, talè. Ou gen kè, ou gen kè ou di konsa, ou gen mennaj ou pa di m. Ou gen kè ou di ou gen mennaj ou pa di m. Ou gen kè sa? Ou gen kè sa pa vre? Bon, w ap kenbe kache a. W ap kenbe l. Non, kache sa, w ap kenbe l. Kisa w fè? Vale. Men mwen la wi, sa m ye la? Vale kache a. Vale kache a. Ou vale l? Vale l, vale l. Chi, men moun la wi. Ki moun ki la? Sa m bay moun, sa m bay moun regle pou mwen. Mwen menm vre manti ou pa ka ansanm, vre manti. Paske mwen menm ansanm avè w pa t gen sekrè ant nou, m pa kwè w. Bonjou, bonswa avèk tout fanatik Love Love, kòman nou ye? Timoun, depi maten m mete m lakay la, m nan lakou a, figi m anlè, figi m blanch, blanch, blanch. Sa vle di mwen di ki san mwen pa alèz. Sa vle di m ap prepare ti prank la pou nou. Depi yè, mwen di mwen pa alèz. Tout sa l di m, mwen di m pa alèz. E di l di m, ebyen ann deplase, ann al nan otèl Pwen Vè, ann ale n al fè yon ti videyo, n al vaga. M di non, jodi a m pa fè videyo ditou paske m pa santi m byen. Men timoun se yon prank m ap prepare pou Twins lan. Mwen di l konsa, mwen ansent, m pral di Twins lan, mwen pral di Twins lan mwen ansent, m pa konn pou kiyès. Oubyen m ba l yon pawòl, m ap di l mwen ansent, gade, m ap di l mwen ansent. Sa vle di, li pran m vin la a, li di m pou m esplike pwoblèm mwen, m voye l al achte bagay pou nou manje, pou nou bwè. M pral di l konsa, mwen ansent, m te gen yon moun m te renmen, m pa t di l, kounye a n al nan relasyon batòmans. Koup Twins lan konnen timoun m pa gen mennaj, oke. M pral di Twins lan m ansent, epi tout pou m ka Pou m ka tande ki pou mwen, sa vle di li fè prank la sou mwen depi avan yè. M lage prank la sou mwen, di kèt, prank la rèd. Men, ak kondisyon, m pa wè kote m pral pase pou m remèt li prank lan. Depi yè m met figi m blanch lakay mwen, pou jis jodi an, depi maten m leve blèm, jodi an mwen di konsa, m pa santi m alèz, e li di m ann sòti pou m te ka al konn sa m gen. Oke bebe? Ebyen jodi an. Bon, bon. Epi timoun jodi a, m pral bagay kote. M poko konn kilè l ap vini non. Sa m ap fè yon ti pale ansanm avè l. Ok, ban m di nou pawòl timoun. Pou m kòmanse avèk bagay jimo, jimèl yo nan sou entènèt la. Pou m ba nou verite, Twins lan poko vini. Li poko vini vre non. Men m p ap kite l konnen non, e la l te kite m kanpe. M met ti kamera m. Ti kamera m mete, m byen ranje kamera. Jimo yo se avèk mwen ak Twin yo t ap pale ansanm anvan. Yo t ap kotize m mesaj yo sou telefòn mwen. Tout mesaj yo nèt sou telefòn mwen jimo yo se mwen ak Twin yo t ap pale anvan. E konsa m rete pandan mwen ak Twin ap bagay, e konsa m rete m wè yo renmen. Ebyen timoun, m poko, m poko, m poko konnen si M poko konnen si m ap jwenn manje pou m manje non. M poko konnen si m ap ka manje non. Kòman si w ap ka manje? Mwen m santi kè m bouche. Sa konnen m ap pale la? E di m di jimo yo. M ap di konsa men sa m gen pou m di fanatik yo. M ap di fanatik yo jimo yo te. Vin a yon pawòl dwat non. M ap di fanatik yo jimo yo se ansanm avè mwen avan nou t ap pale anvan. Sa vle di si pou fè yon videyo pou di fanatik yo sa e kòmsi e repetisyon pou w ap fè depi avan? M pa di m pa santi m alèz Chichi. M pa santi m alèz non. Ou pa santi m alèz. M santi m anvi vomi. Twin. Twin wi. M santi m anvi vomi. E ou pa gen sirèt devan? Al gade si yon ti sirèt achte pou mwen. Al gade non. M santi m anvi rejete. Timoun, li vin parèt sou mwen, m pa wè. E pawòl la m lage konsa. He, timoun, Timoun, li vin parèt sou mwen, m pa wè. E pawòl la m mounen. Kounye a wè, m di, m pa konnen, m poze sanm pou m fè ti prank sa. Mwen di yo konsa, mwen m ap di konsa, e se di m ap di, e di m ap di fanatik yo, se avèk kòman rele m ap renmen. E di m di wi timoun, li pa verite. Okenn ringo. Ebyen timoun, m voye l al achte chikèt. M ka di nou si mwen ka pa jwenn chikèt la, m ka tounen. M pa di m ap vomi. M pral fè tankou m ap vomi lè l ap vini. M ap fè m ap kou m ap vomi. Epi timoun, nou pral wè ki reyaksyon l. Ok mezanmi? Chichi pa di m jwenn chikèt la. Men, e bon, m pa ka rive anba. Ki kalite sa l ap fè la? Bwat manje, manje yo te ba ou a? Men, on ti kal, ban m oh, ban m ti bwat manje bonbon men, m santi m anvi rejete. Kòman bòl tete sa l ap pale l ap vire jete a? Men bon m wè Sa kote la chichi m ap krache, e la pou m krache wi. M pa ka pran sant bonbon an, ou pa konprann mwen, m pa ka pran sant bonbon an. Sa bonbon gen ou pa ka pran sant li an? Ou pa vin fè grimas sa non tifi. Ki grimas m ap fè a? Sa m ap di la? M pa ka pran sant, e si m pa ka pran sant bonbon an menm? E pa chikèt m te voye al dèyè pou mwen? Anben bon e si m pa jwenn? A vle di m panse e ou sa ka rive se yon bagay pitit la manje m pote l pou ou? Fè bèk avèk bonbon w sou moun non. Vye bonbon sa m pa ka pran sant li. Ankò e byen byen. E byen byen, kòman e byen byen an? An vwala chichi kèk mwa al pran bonbon epi w te ka manje sa kòm bonbon. W ap kache anpil w ap ka manje la wi. Sa vre la pa kache. An, pa may konsa tande. M ap krache w pap ka manje la menn. Mesye m tèt mwen ap vire. Mesye m tèt mwen ap vire. Mesye m konsa. Ee, m gon pawòl pou m di w wi. Ewe, sou kou la. Non! Mwen ka pran sant bonbon. A bon fè tankou. La, ban mwen. A bon la fè tankou ti fi rizèz. La, ti fi rizèz la. La fè kòmsi li rale yon pil bagay poutan yon ti bagay la gate. M pa ka pran sant bonbon an menm. Se pou sa w pase m pa konnen w gen anyen. Se pou sa w pran sant. Ou pa konnen m ansent? Jete bonbon an. Mwen tou bonbon, met bonbon la pou ou. Talè. Pou kisa? Pou kisa m mande w? Kòman mwen kisa? M pa di w m ansent menm. Talè, ou serye avèk sa w ap di a? Kòman m pa serye a cheri? E pa l tenten w ap pale monchè. Vini m pale w. Vini m pale w. Kòman m se pa w ki ap pale a? Lè m gen yon bagay sekrè, e pa avè w pou m pale? Èske m ka pale sa devan manmi lakay la? Wè depi yè, m pa konn sa w konnen. M fè yon tès gwosès se konsi sa monte 2 ba. Kòman ak pòl tenten sa w ap pale la? Kòman sa? Èske m ba w manti? Wè an reyalite. Sa w gen la? Sa w ap chache la? Sa w ap chache la? Sa w ap chache la? Li ka yon prank w ap fè? Kòman yon prank la? Wi li ka yon prank w ap fè. Pase pawòl tenten sa yo m pa t konn pale yo nou menm. Ey, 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 tifi! Tifi! Ou ka ede m mande, espageti a ou ban mwen m pa ka manje l non. Antouka Tine, kontan pou kontan ou pa gen yon myèt. Sou mwen, kontan pou kontan. Bon m di w yon bagay. Tine, bon m di w yon bagay. Mwen pa prale wi. Ou ka twouve ke m ap chèche kamera, kote w met kamera, paske mwen menm mwen konnen. M pa nan fè prank, m pa nan fè prank, m pa nan fè prank kounye a, bagay, èske m ka met bagay sa sou rezo? Mwen konnen nou gon bif n ap fè. Nou gon bif n ap fè sou rezo a. N ap fè prank youn sou lòt, m te frape w di. Wè, kache sa, kache sa w ap bwè l jodi a. W ap bwè kache sa. W ap bwè l fwa sa. Lage m, lage m, lage m, paske se konsa. W ap kache ankò, ret la. M pa ka pran sant bonbon sou ou non men. M pa di m pa ka pran sant bonbon sou ou. Oh, nan kisa m pran la? Di m ansent men. M pa konn sa m pral di. E ban m di w yon bagay. Sa m ta di. Apa m pa di chouni tèt ou? Kòman m di chouni tèt mwen? E konsa m pa di chouni tèt? E se pou, ok, gen moun k ap plenyen pou pitit yo pa ka jwenn. Ata yon bagay konsa ta rive m. Anben, li se yon benediksyon. Se lè w gen mwayen ou ka okipe l, li se yon benediksyon. Depi w pa gen mwayen ou pa ka okipe l, ou poko gen mwayen pou sa. Yon malediksyon li ye. Mwayen nou genyen, e pou mwayen pou nou viv. A nou de pou nou fè bèl avèk tèt nou, e pa mwayen kounye a pou nou okipe yon timoun non. Ou pa konnen si gen pitit mwen genyen. Kounye a kòb nou konn ap fè achte bon rad met sou nou, se yon ekonomi pou nou fè yon bagay kounye a nou pral pran achte bagay pou pitit. Pitit sa lajan l ap vin met nan vi nou oubyen lajan l ap vin retire nan vi nou? Ti se pa kounye a pou ap vin fè m lamoral la non. Ou pa wè jan bouch bèl. Lè fini pitit sa e pa operasyon, pa operasyon di Sentespri pran l? Kòman pa operasyon di Sentespri a? Paske m konnen e jimo sèlman k t ap, jimo sèlman m te gon ide pou yo. E poutèt sa m mande w se pa operasyon di Sentespri m te ou pran nan. E kache sa m di w, m di w ap kenbe, m di w ap kenbe, m di w ap kenbe kache sa. Ou p ap krache toutan m la. Men m ap bwè kache a, sa li pa konprann non moun di li ansent. Ou pa janm, ou pa janm, pa depi yè swa wè m pal konsa, pa depi yè swa. E yè m soti, lè m gade, ide m di m fè tès, lè m gade m fè tès, wè sa l monte a 2 ba. M di sèl mwen ka èske m ka di manmi bagay sa? Bon lè m gen wè, ba. An lè w pa di manmi sa, l ap, vant ou ap rete ap gonfle nan kay la epi tou pa janm konn sa. Je, ok, bon m di w. Kote w soti avèk sa w di a? Bon m di w, mwen te gen yon mennaj. M pa t di w sa. Chak m mete w alèz. Ah! Ou talè, talè, ou, ou, oh! Oh, sa w fè la? Talè, talè, talè. Rete la, rete la. Talè, talè, talè. Ou gen kè, ou gen kè ou di konsa, ou gen mennaj ou pa t di m? Ou gen kè ou di ou gen mennaj ou pa t di m? Ou gen kè sa? Ou gen kè sa pa vre? Ou gen kè sa? Jan n ap viv, mwen menm m pa fè sanblan, m pa fè sanblan. Kèlkeswa kote m ye m pa fè sanblan. W ap di manmi p ap konnen, ebyen manmi ap konnen anvan tout bagay. Manmi ap konnen anvan, anvan. Kòm ou di konsa ou gen moun ou ansent pou li, sa vle di ou konn ou konn moun nan? Sa vle di, ebyen cheri a mwen m ap konnen. Mwen m ap konnen, mwen k ap di sa. Sa vle di ou gen kè. Ki kè m genyen? Talè, ou gen kè sa? Ki kè m genyen? Talè ou gen kè pou di m konsa ou ansent. Ou pa konn papa pitit. Èske se pou m pa konn papa l? Èske e pa operasyon se pou fè? Ah, e pa lè w t ap travay videyo lè chak jou gen yon ti pou fè a. Epi tou lè a ou sè fò m al nan relasyon avèk moun nan. M pa gentan ba l vag, m gentan ba l vag paske m di w pa asepte relasyon an e yè lè m fè yon tès gwosès. An talè lè w fin ansent ou di w bay vag. Non, w ap kenbe kache a. W ap kenbe l. Non, kache sa w ap kenbe l. Kisa w fè? Vale kache. Men mwen la wi, sa m ye la? Vale kache a. Vale kache a. Ou vale l? Vale l, vale l. Ichi men moun la wi. Ki moun ki la? Sa m bay moun, sa m bay moun regle pou mwen. Mwen menm dwe manti ou pa ka ansent, dwe manti. Paske mwen menm ansanm avè w pa t gen sekrè ante nou, m pa kwè w. M pa kwè w. Se pa ti fi m ye? Men zen. Vin pale w. Pou sa w gen m pa ka ansent lè pa ti fi m ye? Ou sèvi m al nan relasyon avèk moun nan. M pa menm vle non. Wè sa l gen la, sa m pran nan vant mwen. Wè pito ban m kout kòb m pran nan vant mwen. Si w deranje timoun nan menm. Kisa w di? Atò ou gen kè w di yon sèl fwa w t al nan, ou t al nan ki, nèg sa w t al yon sèl fwa? Nan relasyon m t al avèk moun nan. Nèg sa w t al yon sèl fwa? Lè m t ap pale ansanm avè w la, kote w te pa bay videyo w t ap fè. Ok, ok, lè m te bay videyo, èske te videyo a? Men moun la wi Chichi. Bon, sa m fè pou moun ki la? M ap regle afè m ye ki jan moun sa yo konsa? Talè, lè m travay videyo a, pou konbyen moun travay videyo nou an bon? Nou poko gen lajan pou, nou poko gen lajan pou nou okipe timoun. Si w ansent se kòmsi se mwen ki t ansent lan. Wi. Lè fini. E ke m konnen nou pa, ok, vini, vini. Ki plan nou? Ann ale, ban m plan. Ki plan nou? Pou m travay anpil. Dezyèm plan. pou nou degaje nou, pou nou marye menm jou. Pou nou pati ansanm. Pou nou fè pitit, sa kòmanse anvan ou te fèt, men sa kòmanse dòmi, men pa kou granm maten sa. E si kè m pran? Si kè m pran pou nou pa vin Ayiti ankò. Peyi a twò di, mesye, nou ka Wi, ou sonje senkyèm plan vre. Pou nou pa tounen Ayiti. Ki senkyèm plan? Ki senkyèm plan? Kèlkeswa kote nou ye a, pou nou toujou ansanm. M di w kenbe kache a, e kenbe m di w kenbe kache a wi. Kenbe kache a. Si moun yo, men moun la si yo poze kesyon. Ou ka pa ansent vre epi tou tout w ap krache, krache, krache epi tou w vin ansent san w pa t ansent vre wi. Kòmsi sikatris la wi. Kòmsi w panse w ansent wi. Pawòl sa fò m di manman m wi. Ou pa di manman m sa? Non, m pa di manman m sa. Kot sekrè a ye la? Vini m pale w. Men moun la chichi ap aji konsa. M pa renmen jan w ap aji konsa non men. Oh! Ban m di w, ban m di w, tande sa m di w la. Talè, ok, ok. Di m rezon fè w anmède m konsa. E pa, e pa, e ou pa anmède, e pa, ok, depi kilè w pa alèz? E yè mwen pa alèz wi. Talè ou, talè ou vle anmède m tou, pa vre? Sèm bonbon an twòp. Ban m ti ti. Hey! Chichi ap lougawou li ye. Oh! A pa tchouni lougawou tchouni ye. Se pa foli pitit ou genyen. Oh! Pa foli pitit ou genyen. Oh! A pa lougawou manzè ye. Depi nou wè n ap, depi nou wè nou ka manyen 5 goud, nou jwenn yon ti kòb, nou gentan, nou gentan gen. M di w pa krache devan m nan, pa krache devan m nan m di w wi. Pa krache devan m nan. Si m ansent, m ansent nan mwen menm. Kòman w ansent nan ou menm nan? M ap fè yon pitit. E plan sa nou te genyen? E pa plan sa nou te genyen, men plan de, tout plan konn devye wi. Kounye a w konsa w ban m kou nan vant mwen. Ou trèt anpil. E trèt sa ye? Si w ka di m plan konn devye ou trèt anpil. Trèt sa ye? Gade lè li. E a kenbe moun nan kote, e moun di. Chichi mwen te pitit. W ap di m si e blag w ap fè. Di m si e blag w ap fè. Èske e blag w ap fè? Èske e blag w ap fè? Èske e blag w ap fè? Blag la, blag la, m ap fè nou ri. Èske e blag w ap fè? Èske e blag w ap fè? Èske blag w ap fè, Jiji? Paske sa ka rive mwen, m chèche kamera, m pa jwenn li, men ou menm, men ou gon kote w se, ou gon kote w sere l. Èske se blag w ap fè? Oubyen èske se yon prank li ye? Bagay sa rete m mal anpil menn. Si se yon prank li ye? Ou pap di m, ou pa ka fè w di m? Non. E? Chichi son prank. Men li men kamera. Oh, Chichi, oh. Ah, game. Anmwey! Chichi men kamera wi. M vire fas kamera. E fas kamera m vire wi. Chichi. Oh, plizyè kout pwen nan. Oh, kote m pase m ansent sa e pa ouvè pwen. Oh, Chichi. Manje w t al achte a? Anben si m te vin, anben si m te vin avè l la, ta kache, ta kache, ta fè manje a jete wi. M vire kamera paske mwen di konsa si tout fwa m ap fè yon prank sou ou al achte la. Kot chikrèt la? E pou mwen m te jwenn li. Ou pa wè ou si m ta anplis e wè l ap touye m tou. M te pase mwen menm m pa kwè w. Ban m chèche kamera m pa kwè w. M pa kwè w paske nou pa konn gen sa yo nou menm. Plan sa yo nou pa genyen yo, plan gwòs sa nou pa genyen. Nou pa genyen kounya. Èske m di moun pa bezwen? Si m ansent, w ap kontan, non, kòman w ap fè? Non, m p ap kontan kounya. Pi devan m ap kontan, men kounya m p ap kontan. Timoun nou tande? Men timoun se te yon reyèl plezi di Team GG. Team Twin Black. Team Twin Black. Ok timoun. Team Twin Black. Team GG. Se te yon reyèl plezi timoun, nou wè si m ta di timoun lan m ansent, kòman l t ap reyaji, pou n al la. E pou kounya wi, pou kounya wi, tanpri souple, pou kounya. Paske pi devan kapab, men lè w poko gen lajan, pitit te nan pwoblèm, mete w, men lè w gen lajan, pi se yon benediksyon. Li manke pipi anvan mwen. A si m te ansent vre Chichi, se te yon bagay kounya t ap reyaji. Alou pa t wè kamera. Kote m met kamera ou pa wè l? Ditou. Oh Chichi ou touye m frèt. E vire m vire, sa w konnen k pase. M santi m di kèt, depi yè swa, depi yè swa, m di m wè kòmantè yo, m di kèt men fò m fè yon kòmantè sou timoun nan, m di m ansent. Mwen bezwen paske depi yè cheri lè m antre a, m te tou bagay lè m fè videyo pou marasa yo, epi tou m di konsa kèt. Fò m te tou fè, m te santi m bagay pou lè bagay marasa yo pase a. Epi tou m di konsa, banm, m di konsa, banm tou kenbe feblès m genyen an, epi tou pou m te ka tou pran Ou te ka jwe sou mwen. Bravo cheri, mwen ke mouri bebe. Ebyen se tou reyèl pès bebe m yo. Mwen te, m te di m ap eseye fè prank la depi yè m pa t mete m alèz. Maten an, kò a tout m leve m penyen tèt timoun nan, m ap krache pou ka konprann. Mwen fè revanch konsa. Se tou reyèl pès bebe m yo. Yon lòt fwa pou yon lòt videyo. Bye.